Jean chapitre 15, le verset 13 à 15. Jean 15, verset 13 à 15. Il n'y a pas de plus grand amour que donner sa vie pour ses amis. Vous êtes mes amis si vous faites ce que je vous commande. Je ne vous appelle plus serviteur, parce que le serviteur ne sait pas ce que fait son maître. Mais je vous ai appelés amis, parce que je vous fais connaître tout ce que j'ai appris de mon Père. Amen. Amen. Chita. E nou di Senyè a mèsi pou gras li fè nou. E jiska prezan, n ap viv toujou, jiska prezan, n ap respire toujou. E a chak fwa ke nan enpe de moun ou pral pale, a chak fwa ke ou wè kay Bondye, ou wè Bondye fè w gras, ou antre nan prezans li, se pou di l mèsi. Mèsi. Maten an, nan enpe de moun ke nou pral pale, e kòm sijè ke nou ta renmen trete, n ap mande w, èske w se zanmi Jezi? Èske w se zanmi Mèt la? Èske w se zanmi, menm si nou pa ta fin preche mesaj la, n ap fini lòt lè. Men, nou bezwen konnen ke maten an, pou m poze tèt mwen yon kesyon, pou m fè yon retwospektiv nan lavi m, pou m di m, èske mwen se zanmi Jezi? La parole de l'Éternel dit, l'apôtre Jean, Jezi kanpe l di, Jan ap esplike, li di, c'est ici mon commandement, aimez-vous les uns les autres, comme je vous ai aimé. Epi sa di, il n'y a pas de plus grand amour que de donner sa vie pour ses amis. Li pa di pour ses serviteurs. Li pa di pour ses disciples, pour ses amis. Sa vle di, kay Bondye gen twa dimansyon. Gen sèvitè, gen disip, gen zanmi. Ou ka kay Bondye kounye a la, se sèvitè, sèvant ou ye, men ou poko disip. Paske tout gen lwa yo. Paske Jezi di, mwen rele nou zanmi. Anpil defwa n ap defini amitye, men anpil defwa nou defini amitye a selon nou menm. Defwa nou konn di nan bouch nou, nou di yon moun ke ou se zanmi m. Nou jwe avèk de mo. Men si n ap antre nan definisyon selon Labib, lè l pale de zanmi, Labib di nan le liv de Pwovèb chapit 17 le vèsè 17, li di, L'ami aime en tout temps. Sa vle di, lè yon moun di li zanmi w, li dwe renmen w nan an tout tan. Se pa yon moman presi pou l renmen w, se pa yon moman espesifik pou l renmen w, men li renmen w an tout tan. E lè w di an tout tan, kit ou fè bagay ki mal, li renmen w. Kit ou fè bagay ki fache, li renmen w. Jezi Kris renmen nou an tout tan. Jezi pa renmen nou sèlman akoz li te kloure alakwa kòm yon vèsè m renmen anpil, Jan 3 vèsè 16, car Dieu a tant aimé le monde, il a donné son fils unique. Sa vle di, Dye pa sèlman te renmen w paske w te vin kloure alakwa, men toujou ap debòde menm lanmou sa a. Paske rezon an, malgre mwen avè w gen bagay nou fè Bondye, Bondye toujou renmen nou, toujou padone nou. Paske si l t ap gade sou sa nou fè l, li t ap ekstèmine nou deja. Men piske l gen yon lanmou pou nou, li pa t sèlman gen lanmou alakwa, men li te toujou gen lanmou an, li toujou gen l, ap toujou gen l, paske se Dye damou li ye. E non sèlman Dye damou, e li fè nou zanmi tou paske rele yon moun zanmi w, se yon bagay ki nòb. Se pa nenpòt bagay. Lè w di yon moun, zanmi m. Ou se zanmi m. Sa Jezi byen detèmine pou lè di, pa gen pi gran bagay pou yon moun ta bay vi l pou zanmi l. Li pa di moun ke l byen avè l, li pa di moun ke l abitye avè l. Men l di, zanmi. Men anpil de fwa nou menm, mwen avè w, nou konn difisil pou nou gon zanmi sou wout nou. Trè difisil, antanke kretyen pou gon zanmi sou wout nou. Rezon sa fè sa, se paske nou pa konn jere zanmi. Nou pa sav la gestion d'un ami. Paske pou jere, fò gen lanmou. Dayè pou gen zanmi yon moun, fò w renmen l. Se byen. E pwovèb ki di l, pou w zanmi yon moun, fò w renmen l. Si w pa renmen l, li p ap ka zanmi w. Nou ka pale, men nou pa ka zanmi. Nou pa ka zanmi. Paske Jezi di, zanmi an, sèvitè a, li pa konn sa l ap fè. E lòske ou gen, ou se yon sèvitè, ou ka gen kè kase. Sèvitè a ka kite wout la. Disip la ka abandone. An ka de Jida, Jida etè yon disip. Men, Jida rive yon kote, li abandone, pa gen yon kè kase ki pran l. Li gen yon foli lajan ki anvayi l. Men Pyè ki se lami de Jezi Kris, avèk lòt disip yo, piske yo konnen moun sa y ap sèvi an pa sèvi kòm antanke Dye, men antanke zanmi. Sa fè Pyè tèlman te zanmi Jezi Kris, e sa fè ke lè l poze kesyon, l di a disip yo, Kiyès yo di nou m ye? Men Pyè twouve repons lan, li di, Men pa w k jwenn repons sa a. Men se Bondye ki ba w repons lan. Èske w la? Se sa fè bon bagay li di Pyè, Èske w renmen m vre? Pyè di, Mèt la, m renmen w. Li di, Pè mè brebi. Li di Pyè, Èske w renmen m vre? Pyè di, Wi, Mèt la, w konnen m renmen w anpil. Li di, Pè mè brebi. Pè mè brebi. Ah, Pyè kòmanse gen pwoblèm. Twazyèm fwa, li di Pyè menm bagay, Pyè di, Men mèt la, tu le sais. Paske l konnen gon moman li pral trayi Jezi. Li poko rive nan dimansyon zanmi an. Li nan dimansyon sèvitè. Gon bagay ou mande l pou l fè, fò se yon zanmi pou l ye pou l fè l. Gen bagay ou pap janm ka fè kay Bondye, paske ou poko zanmi Bondye. Se sa k fè ke lè w antre legliz, ou antre pou antre. Menm nan lamitye, amitye, li gen de aspè. Li gen de mo k akonpaye l. Premye mo a se lobeyisans. Dezyèm mo a se respè. Si n ap pataje amitye, ou pa obeyi m, m pa obeyi w, pa gen amitye. Kòman lobeyisans aji? Obeyisans se lòske ou gen yon atitid, ou gen yon abitid, ou gen yon bagay w ap fè, mwen di w m pa renmen l. Menm jan avèk Jezi. Li di, nan Jan chapit 14, je kwa, Jezi di konsa ke moun ki renmen m nan, se moun ki tande m nan e ki obeyi avè m nan. Se moun sa k renmen m. Ou ka di w renmen Jezi. Ou ka di w Jezi se pi bon zanmi. Manti. Èske ou pral bezwen analize maten an? Èske m tande l? Èske m obeyi a pawòl la? Ou ka konnen tou, yon moun ou sou, ou ka di, èske moun sa zanmi m? Paske, si m fè l yon bagay, li di, ou konnen m pa renmen, gon jan w gade m pa tèlman renmen l. Si w bezwen konsève lamitye, ou pa fè l ankò. Men si w pa bezwen konsève amitye an, w ap keep going. Men si w vle konsève amitye an, w ap stop doing that. Ou pa fè l ankò. Paske rezon an, piske m konsève amitye an, si w di sa pa fè w byen, mwen menm m bezwen amitye an, mwen oblije kanpe l. Si w bezwen amitye de Jezi Kris, Jezi Kris di pa ke si vous m'aimez, gardez mes commandements, si w bezwen renmen Bondye, ou oblije swiv pawòl la, ou oblije obeyi a pawòl la. Lè sa a, w ap gade kòmandman an, epi, ou konn sa m renmen nan pawòl la, li di, Jezi di wa ke paske sèvitè a pa konn sa zanmi a ap regle. Li pa konn sa mèt la ap regle, paske sèvitè a pa konn sa m ap regle. Men lòske ou se zanmi Jezi, menm lè w tande Etazini, gen de lwa k ap vote, anpil lwa goumen, batay. Pou moun citizen fò gen 50 000 dola. Moun rezidans pa ka vwayaje anpil. Yo anpeche moun, nou konn sa m vle di an, vwayaje. Depi w vwayaje, yo di depi men sou ou, se jan l pase, l pase. Sa bay kè sote. Mwen avè w sa lagè sote wi. Paske w la di, bon m fè yon ti fann la, m ta renmen rive Boston, m ap pran avyon. Epi lè w rive nan TSA, yo di w poze. Entèl, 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 a wi. De tèl gwoup, de tèl gwoup. Epi yo tounen men sou di moun nan pase bon. Ou lòt bò. Nou konn sa pase la. Sa pa ba ou kè so. Men sa ba kè sote. Paske ou pa zanmi Jezi. Paske lwa k vini an, Bondye konn pwofondè lwa. Li konn sekrè k ap pase anndan lwa. E lè w se zanmi Jezi, m ta renmen w konprann yon bagay, menm lè mond lan ap boulvèse, l pa pou ou menm. Lè w zanmi Jezi, menm lè yo pran lwa sou lwa, se pa gade a lwa yo a. La li moute nan tèt yo a danse l. Men lè m zanmi Jezi, li di, pa fè kè w sote, paske sekrè k ladann nan, m ap revele w li kanmenm. Ou pa benyen kè kase. Viv an pè. Paske rezon an, ou zanmi m pap ka peri, se sèl zanmi k pa lage moun nan wout. E zanmi sa tèlman ale lwen avè w, menm nan tonbo l ale wi. Paske gon jan w fin mouri, epi ènmi an ou t ap pèsekite a, li ka vin dèyè pran kò a. Epi lè l parèt, li jwenn Jezi kanpe. Li pa ka ouvè sèkèy la, li pa ka ouvè tonbo a. Paske menm nan tonbo, li toujou gen amitye a. Pou jiskaske l ap vin chèche w, l ap toujou gen amitye avè w. Men ou menm, ou pa ka pwomèt Jezi bagay konsa. Se yon sèl bagay ou ka montre Jezi ke w zanmi l, se sèlman ou renmen l. Ou ba l lanmou an. Paske ou pa ka revele Jezi okenn sekrè, pa gen sekrè yo. Ou pa ka revele Jezi sekrè. Men ou ka revele l lanmou gen pou li a. Amen. Menm nan de moun ki gen relasyon, y ap pataje yon relasyon. Gon kòd yo mete, gon akò nan mitan yo. Menm nan le maryaj. Lè pastè ap di sa, li di, je le veux. Epi lè ap renmen, wi cheri ou konnen, e men ki tip de moun mwen ye, m pa renmen lè moun fè m sa. Cheri m renmen w anpil. Chouchou ou konnen, depi ou vin rete ansanm, men dèfwa, wi m ap fè l. Men kwè l vle kraze amitye a sa l fè? Li touche akò a. Li kòmanse dezobeyi avèk akò a. Sa k te gen akò ant nou menm nan, sa pa enterese l ankò. Anvan amitye a te fèt, te gen yon bagay ki te di ke mwen lè m byen a moun, lè m zanmi a moun, men sa m pa vle moun fè. Men piske m vle gate amitye a, mwen touche l. Lè moun nan bezwen kite kay la, yonn nan yo vle kite kay la, yonn nan yo vle divòse, oubyen pa vle renmen ankò, sa k pase? Pa sa dezobeyi? Dezobeyisans. Ay man sa sa. Piske gon peryòd ou te renmen Jezi, ou te vle zanmi Jezi. Kou w bezwen gate zanmi a Bondye, w ap pase a dezobeyisans. Ou p ap tande l ankò. Dezyèmman, w ap gen respè pou li tou. Paske respekte Jezi pa sèlman nan bouch, men an aksyon. Amen. Nan, nou konprann sa m di wi. Lè w di w respekte yon moun, se pa sèlman bouch ou pou w respekte moun. Men fò w aksyon respekte l. Tankou yon nèg ki gen mennaj li la, epi li gen madanm li, li renmen anpil, li pral, li pral, li prale, li pral, li pral manje avè l. Li p ap janm mennen l nan Wendy's. Li p ap janm mennen l nan McDonald's. Sa mache la. Sa mache la. Bon, li gen respè pou mennaj la. Li ba l valè. Li pral mennen l chita yon kote. Y ap sèvi yo chanpay. Y ap sèvi yo ti diven. E si w betize menm, l ap fè moun vin chante pou li. Amen wi. Amen, sa w konprann nan. L ap di tèlman yo kontan, l ap rele moun k ap sèvi, l ap di, chante pou li pou mwen paske m renmen l anpil. Amen. Konprann? Paske gen kote w ale, yo fè moun yo chante ba yo. Chante, bat men. Jezi! Èske w konprann sa m di a? Men lè w pa gen respè pou Bondye, ou antre lakay li nenpòt kòman. Vre. Vre. Ou sèvi l nenpòt kòman. Paske moun sa ou antre lakay li, ou pa gen valè pou li. Ou ba l valè. Men lè w wè de moun ki ansanm, lè lòt la ba lòt la valè, li gon jan li chouchoute l, li pale nan zòrèy li. Menm bri l pale fè tèlman fò pou l pa fache avè l kote l chita avè l la. L ap bere l. Jezi. Men konbyen fwa w antre kay Bondye, w bere Bondye? Okontrè, e fòse y ap fòse w pou wè si w a renmen Bondye. Ou poko zanmi non, y ap fòse w pou wè si w a disip. Ou toujou rete sèvitè yo. Men y ap fòse w pou se disip. A depi w rive kay Bondye se moun k ap fòse w chante, ou wè se yon pwoblèm ou gen. Se yon bagay y ap fòse w. Tout sa k fòse pa gen okenn kè ladan l. Paske lanmou yo pa ka achte sa. Si w vin legliz se fòse y ap fòse w kanpe, mwen menm m pa kanpe non. Paske m dwe kanpe pa mwen menm. Si y ap di m leve men m anlè, mwen m pap leve men m non. Bon moun pa dwe al bay timoun anyen. Ki valè li gen devan Dye m pral leve men m anlè ba li a? Bon sa l fè pou mwen m pral leve men m anlè ba li a menm? Bon lè m vin lakay li bon se pou sa sa l regle pou mwen menm pou m ap kanpe devan l m ap adore l la? Sa l fè pou mwen? Li pa fè anyen pou mwen m chita. Se moun ou bay valè w kanpe devan l wi. Se moun ou bay valè w kanpe devan l. Men moun ou pa bay valè w pa kanpe devan sa. Se moun ou bay valè w pwostène devan l. Men moun ou pa bay valè w pa pwostène devan sa. Di w Senyè anyen li ye pou ou. Pa li itil ou. Sa Bondye itil ou pou ta kanpe devan l nan. Paske souf nan men w li ye pou ou, li ye ou ki te fòme l, e ou ki te al chache l ka manman w ka papa w. M pa konn si w konprann non. Ay se si w vle kanpe. Sa e fòse w ap fòse w ba yon lanmou ki pa egziste paske nan lanmou pa gen aksyon flatez. Depi w wè se moun se flate l ap flate w, li pa renmen w. L ap pwofite. Paske lanmou an bay an swa. San kondisyon. Depi w wè gen kondisyon nan lanmou an, alelouya. Se menm jan nan la haine, gen de moun ki ka rayi w. Ou wè haine nan? Gen de tip de haine. Gen moun li rayi w, li konn pou sa l rayi w menm. Li konn kondisyon fè l rayi w la. Paske li konnen swa e rive ou wè w ap twò pase devan l, swa w konn li pase, swa w konn bagay pase kanmenm. Epi l rayi w. Rayi w. Tout sa w fè pa bon, pa bon devan l. Ou wè moun sa, li ka transfòme haine nan an lanmou, si l vle. Li ka transfòme haine nan an amitye, si l vle. Men gen youn ki rayi w. Yo mèt poze l kesyon, l pa konn pou ki rezon. Se jis l rayi w. Lè w di poukisa w rayi entèl? M rayi l. Dans le même cas de Saül, Jonathan kanpe devan Saül, li di, papa, m ta renmen w poze w yon kesyon. Nan 1 Samuel 9, li di, papa, reponn mwen kesyon sa a. Poukisa menm ou dèyè tiye David? Saül gade, gade Jonathan, li di, sa pa sa. M pa konnen non, sa mwen men touye l. M pa vle wè l. Men m ta renmen konnen poukisa w pa vle wè l la menm. Epi papa gade Jonathan fis nan je di, retire kò w devan m, timoun pèvès. M pa vle wè w kote w kanpe la. Paske jou sa m ta pral tiye David ou fè l sove. Li mande w pou l sove, ou fè l sove. Tandis ke w konnen m gen yon reyinyon avè l aswè a. Pou m tou eklate tèt li. E Bondye revele l li menm, ki se David. Li mande a Jonathan, di Jonathan, èske w ka kite m fè yon ti sòti m al a Betleyèm? Paske, w a di papa w, m gen yon bagay sakrifis m pral regle. E pandansetan, Sayil, se Jonathan l bay veye David. Kòman l fè sove? Li di, Sayil rayi Jonathan, Sayil rayi David, li pa ka bay rezon pou l rayi David. Nan 1 Samuel 9, vèsè 3, David kanpe di a Jonathan, Papa w konnen li gen gras, li gen gras devan zye l. Li konnen m pa fè l anyen. Men jis rayi. Li jis bezwen elimine m. Gen nan nou menm la ki rayi Bondye, di nou pa janm konn moun menm. Nou pa vle wè Bondye. Men nou renmen manje Bondye a. Anpil nan nou, nou renmen manje Bondye. Men nou pa vle wè Bondye. Nou renmen delivrans lan. Nou renmen lè n gen lajan, Bondye ba nou travay pou n gen lajan. Ah, lè n gen travay, lè n gen ale, n ap fè jèn, n ap fè veye nwi, n ap konsakre, n ap louwe, n ap chante. Chak, ah non, n ap enpoze moun, n ap enpoze moun dòmi, hein. Men konsa tou epiw! Non, pa gen Bondye ankò. Se manje a m te bezwen Jezi. M pa gen tan pou ou ankò kounye a. Ah, ou pa zanmi m vre. Se sa m te bezwen an m bezwen ki fè m ba w tout pawòl sa yo. E pa pawòl la Bondye non. Nan mwen konprann sa m di a. Li nan volonte pèmisib de Dye li ba ou l. Mwen pa ka bay Bondye pawòl. Paske l konn fiti a. Ou pa konn fiti a. Men nan mawon panse w ap bay Bondye pawòl. Gen priyè n ap fè, nou konnen pawòl n ap bay Bondye. N ap fè moun gen bèl kè. Èske w konprann? Mwen se moque pas de Dieu. Ce que le mois semé, le moissonnera aussi. Ou pa ka moke Bondye. Èske w konprann? Labib di tèlman Jonathan ak David atache. Nèg yo mare ansanm. Nan 1 Samuel, vèsè 20, e chapitre 20, la parole de Dieu dit, Jonathan pwoteste ankò auprès de David, epi di, de son affection pour lui, car il l'aimait comme son âme. Li tèlman renmen David, li gen yon amitye ak David. E m ta renmen w konprann yon bagay. Jonathan pa renmen David paske David pwoklame kòm wa. Non. Li pa renmen David paske l konnen David te gentan konsakre kòm wa. Non. Li pa renmen David paske l bezwen yon plas nan men David. Non. Li pa renmen David paske l bezwen yon sèvis nan men David. Jamè. Okontrè, si l t ap rayi, l t ap rayi David. Paske papa l se wa. Si lè papa l mouri, e li pou pran twòn nan. Men l dakò refize twòn nan pou David. Paske lanmou an twòp pou li. Nan, mwen konprann sa m di a. Amitye a twòp pou li. Li pa swiv David paske konnen David konsakre kòm wa, David pral wa, li pral ba l yon plas nan palè a. Non! Men li renmen David. Li gen yon lanmou pou David. Ou pa vin legliz paske w malad pou bezwen geri. Se pou di Bondye, menm lè m ap peri, m ap toujou renmen w. M ap pwogrese, m ap toujou renmen w. M ap beni, m ap toujou renmen w. Bagay yo pa bon pou mwen jodi a, m ap toujou renmen w. M pa wè kote m pral dòmi, m ap toujou renmen w. Mwen jwenn kote m dòmi, m ap toujou renmen w. Paske m pa renmen w pou kondisyon m. Mwen renmen w pou sa w ye. Anpil nan nou, nou renmen Bondye pou sa k nan men l lan. Se sa fè, lè bagay, lè fin bon sa k nan men l lan, ou anvi pèdi l, wi, kè w kase. Wi, Jezi, kè m kase. Wi, jan, mezanmi, woy, kè m kase. Men ti Bondye, men lè prale, men lè prale, men lè prale. Kè w gentan kase. Paske ou renmen l pou sa k nan men l lan. Men w pa renmen Bondye pou sa l ye a. Jezi. Ou pa okenn amitye avè l. Lè yon moun gen amitye avè l, chak jou w pale avè l. Yon zanmi toujou bezwen konn zanmi an, tande vwa l. Nan mwen konprann sa m di a, wi. Paske, lè w zanmi Jezi, Se konsa konsa mwen Bondye, lè l ap revele w dè sekrè a, gen konplo k ap fèt sou do w ou pa konnen. Gen kote y ap pran w nan mond envizib ou pa konnen. Epi tèlman w zanmi Jezi, zanmi Jezi pa kite w. M pral voye ajan yo anba a. M pral wè ki konplo y ap monte sou do w. Epi lè l gade anba a, li wè nan mond envizib, y ap site non w. Nan mwen konprann yon bagay nan mond envizib. Gen moun pandan l kouche sou kabann li l ap dòmi, epi l ap reflechi avè yon malè epi nanm li gentan al nan mond envizib. Nanm li gentan al pote plent pou ou kay Satan. Nan mwen konprann sa m di a wi. Pandan w ap dòmi, ou kouche ou pral dòmi. Epi ou rale yon moun sou kè w. Epi w ap mete pou li. Pandan w ap mete pou li nan sware nanm nan gentan al nan mond envizib. Nanm nan gentan al pwoklame nan mond envizib. Ebyen sa fè ènmi an pral vin aji tou pou l ka fè w kwè a chak fwa w panse pou moun mal la malè ap rive l vre. Ou pa konnen kretyen ki di sa? Moun nan nan legliz, pa di kretyen, moun nan nan legliz. Men depi m panse mal pou yon moun l ap rive l wi. Paske konplèt yo toujou desann nan mond envizib. Kòman w pa janm panse byen pou li mal ou panse a? Piske chak fwa w panse mal bagay rive, men panse w byen tou. Pou byen ka rive tou. Kon fè se chak mal ou di, men depi m panse mal pou yon moun, l ap rive l. Wi, m dakò. Men ebyen, sa w fè avè l? Epi w di, depi m panse byen tou, m jwenn yon moun gen 20 milyon dola, l ap gen 20 milyon dola. Lè sa a, legliz gen se kò nan povrete. M t ap di sèvant, kòmanse panse byen pou mwen. Paske lè w panse byen, byen an rive. Men kenbe mal ou a pou ou. Sa fè sa paske a chak fwa w panse mal, nanm ou desann nan mond envizib. W al konple bay Satan. Epi lè Jezi gade sa, li wè w ap manje a entèl, ou pa konn sa entèl ye. Kisa k anba zong li pou ou? Epi pral revele w nan revelasyon. Li pral ba w revelasyon ou pa konprann. Li pral ba w yon vizyon ou pa konprann. Li pral preche ou pa ka konprann toujou. Manman! Epi li pral di konsa pral pase, mwen kounye a m pral met separasyon. Sa se lè Bondye zanmi w, li p ap negosye w menm. Paske lè l ba w yon vizyon, ou pa tande. Li ba w yon fason, ou pa tande. Li voye bèl, ou pa tande, paske w lwen. La, li desann, pam! Li di, bon, m met divizyon nan mwen menm. Bon, mwen met divizyon kounye a. E li kanpe, li chire nou an mitan. Li met divizyon an. Epi lè li di, m pa p konsa non. Ou pral wè vrèman vre, kòm m t ap di sè ane sa, m di gen bagay, m te nan yon sèvitè te di, a New Jersey. Li di gen moun w ap deal avè l, ou panse se zanmi w li ye. Fò l ta fè yon bagay pou w ta wè ki eta l te ye. Alelouya! Mèsi. Èske w konprann sa m di a? Gen moun w ap deal avè l tèlman lage nanm ou nan men l, fò l ta fè yon bagay pou l ta di, ah, si m te rive pi lwen, monchè m te ka kriye, m te ka pran tèt mwen. Paske se Dye k fè l konsa. Paske nou menm, kè nou tèlman piti, depi yon moun ba nou yon ti gout chéri mon amour, nou fou! Depi moun nan di w bèl wi, ou pa konn tèt ou, ou pa konn si w te bèl deja. Piske moun nan di w bèl, ou kontan, ou volan anlè, ou bèl wi. Epi nan bèl la, chak lè l di w bèl, ou kè w kontan, epi l ap manje w la, l ap rimine w. Ou se yon bon moun anpil. Epi ou renmen lè moun di w bon moun. Ou fè mal li di w yon bon bagay. Anpil dè fwa nou pran lamitye fò moun nan tout sa w fè fò l dakò jamè. Anpil dè fwa nou panse lè m zanmi yon moun se tout sa l fè m fò m asepte avè l la. Se pa vre! Si dlo ap gaye kay Bondye se pou m di w ranje pye w. Si kote w pran pa ka pre ankò se pou m di w zanmi m degaje w ranmase pòs ou. Paske bagay la kòmanse dejenere mwen. Paske fò m veye sou nonm ou. Se sa k zanmi an wi. Jonathan ap veye sou nonm David. Paske l pa ta renmen papa l tiye David. E l di a David, si w pa vle kwè m, ke mwen menm Letènèl met gade, Letènèl separe nou devan w jodi a la. Ke Letènèl fè vanjans sa sou sa m di w pa vle kwè. Paske David wè se pitit Sayil. Li pa ka konprann lanmou sa. Epi nan vèsè a li di konsa ke, si w pa vle kwè m, ke Dye fè vanjans avè m, ke l touye mwen menm. Ke lanmou m gen pou ou an, si w pa vle kwè l, ke Bondye touye mwen menm. Pou l kite w pase. Paske mwen menm, m la sèlman kòm yon espyon ka papa m pou ou. Pou nèg tounen espyon ka paran l pou ou. Pa nou lanmou. Jezi. Pa nou lanmou. E konsa, e konsa, e konsa, lè w renmen Bondye, wi. Se Lespri tounen espyon kay Bondye. Paske Labib di, lòske w gen zanmi Jezi, se Lespri al o pwofondè Bondye, pou l konsa ka pase a pou l vin revele w li. Lè m zanmi Bondye, se Lespri antre anndan Bondye, pou l al revele sa k ap pase anndan Bondye a. Sa vle di, se Lespri tounen espyon kay Bondye pou mwen. Lòske m se zanmi Bondye, m kwè espri w k rele Sentespri. Li pral anndan Bondye. Pou l konnen menm les profondeurs de Dieu. Li konn ap dòmi li di w, ou konn sa pase ti gason. Ou gon pwogram sou tèt la, pa ti bagay piti non. Ou gon pwogram serye sou tèt ou la. Bondye gon lanmou sovaj pou ou. Epi lè Denez leve Denez, mwen w ap ban m tèt kou tèt. E bouch ou fin menm longè. Lè n ap dòmi tout kò n lage. Epi menm kote a, gade, lè Sentespri revele, epi wè. Pi se bò espri an. Epi w ap danse kay Bondye w pa konnen. E bèl bagay lè Bondye fè w kwè yon pwomès sou tèt ou. Ou konn sa kè w kase paske w pa okenn pwomès. Bondye poko fè pwomès sa. Maten an di Bondye m vle zanmi w. Piske m vle zanmi w m ap konn pwomès la. E lè m fin konn pwomès la pa gen kapab kè kase. Moun ka gen kè kase men pa mwen menm. Paske m konn pwomès la. Tout moun mèt ban m do, men m konnen m gon pwomès. Tout moun mèt ale, men m konnen m gen pwomès. Paske la Bib di m, manman, pitit, papa, mèt abandone m, men Letènèl me recueillera. Mari an mèt kite m. Men Bondye ap rekeyi m. Sa nou gen pwomès sa wi. Wè pa anyen. Paske konnen w gon pwomès nan men Bondye. Men maten an. Èske w gon lanmou pou Bondye maten an? Èske Bondye zanmi w maten an? Paske l di, Je vous appelle amis parce que je vous fais connaître tout ce que j'ai appris de mon Père. Konsa kap pase la pou kè w kase a? Paske w pa zanmi Bondye wi. Konsa w benyen kouri a? Ou meyè kouri. Ou kote w prale? Mwen se moun w ap koupe w kase. Gen kou w ap fè pou yo tonbe, ou p ap leve ankò non. Kote w ap prale w kouri a? Kou w ap fè desen tèt ou. On di bagay konsa, men m ap fè sesi, m ap fè sela. Oh, e men ou pè tèt ou? E men Bondye te ba w sekrè a deja? Dye te revele w sekrè a? E men Dye te di w men kote pou ale. Konbyen sekrè w konnen? Bondye ba w sekrè a deja, wi. Bondye te ba w sekrè a, li pale avè w, li di w men tèl bagay, men tèl bagay, men tèl bagay, ou konn sa pou fè. Avan w deside si Bondye zanmi w kote l pou ale wi. Li pa menm vle w vin kote l wi non. Li pral revele w sekrè a. Pawòl zanmi l. Li pa dakò zanmi an gen pwoblèm nan je. Li pa gen dakò pou pwoblèm pou pwoblèm zanmi an pa ka dòmi. Nan je l di sa nan pawòl li. Pa gen anyen k ap pase pou m pa revele sèvitè m nan sa. Pa gen anyen k ap pase nan mond sa pou m pa di zanmi m sa k ap pase a. Pase menm nan lwa bagay la konsa m ap vin revele zanmi m, m ap vin ba l yon revelasyon. M pa konn si w konprann sa m di an non. Paske gen bagay wè k ap pase epi lè ou wè menm moman li fè yon sonj kaw! Epi wè w remonte moral ou. Di m pa pè. Sa w konnen w pa pè a? Sekrè a revele w wi. Li pa dakò peri. Men maten an èske se zanmi Jezi w ye? Èske w obeyi a pawòl li? Konbyen fwa ou obeyi a pawòl Bondye? Ou men dèyè manje Bondye sou dèyè sèlman. Sa fè kach jodi a menm pou ou. Li bon premye plat ou pa sifi. Li bon dezyèm plat ou toujou dèyè l toujou. Li kache jodi a kounya. Kounya si w bezwen bon jodi a vin devan w fè zanmi li pou antre nan kay la pou mwen jan w vle. Mwen m ta esplike w istwa, mwen di si m lakay mwen, madanm mwen ap fè manje, m gen dwa vini, m pran nenpòt moso vyann mwen vle. Men yon moun ki sot deyò pa ka vini nan chodyè w pran vyann. M ap mande se mèt kay la w ye. Fò tann yo ba ou. Amen. Men mèt kay mwen, m ka vin pran vyann mwen vle, nonb de vyann mwen vle manje. Amen. Lè w se zanmi Bondye, ou ka vin kot Bondye, ou di Bondye, m pa dakò sa, e sa m vle. Amen, wi. Epi lè w di w pitit gason m sa fè m ba w sa, paske m gon chemen m vle fè avè w ankò. Paske l ap ba w esplikasyon kanmenm. Paske gran la vini plede avè m. Enhen, vin plede. Moun ki plede a Bondye se moun ki zanmi l. Alelouya. Nan Ezayi di, Venez, plede. Pote plent ou vin avè l. M prè pou m pale avè w. M prè pou m esplike w sitiyasyon k ap pase a. M prè pou m esplike w sa w nan lavi w lan pa ka pase byen an. M prè pou m esplike w li. Men fò w zanmi m avan. Zafè n priye anpil. Lè w pa zanmi Bondye, w priye anpil. Ou fè jèn, w ap byen fè jèn. Ou fè vèy de nuit, ou pa t menm fè vèy de nuit menm. On sèl mo sèlman w di Bondye. Lè disip otrefwa, lè disip otantik, yo pa priye anpil. Epi annik pale de vizyon an, lè yo di Jezi, m pa konprann non. Ou wè Jozye, Jozye annik leve tande di, Senyè, konn sa pase? Kanpe solèy la rantre pase men goumen li toujou. Li pa al fè jèn pou sa non. Pa gen tan pou fè jèn pou sa. La, ou konn, e sa m di w, lè yon moun rele w zanmi, se yon moun nòb. Abraham, dans toute sa vigueur, un guerrier de prière, un guerrier de foi, un guerrier de combat. E se nan pwomès Abraham n ap viv toujou la, pa vre? Li fè Abraham yon pwomès. Dieu pa t jamè rele Abraham zanmi. Manman! Elle di, si Bondye ka rele w zanmi jodi an, sè ke ou gen yon valè devan zye Bondye. Amen. David, un homme selon kè l. Li pa janm di David se zanmi l. Jamè. L ap di a David, un homme selon Selon kè l. Selon kè l. Li di Abraham, mon père de la Père de la foi. Men jamè di Abraham, tu es mon ami. E sa vle di, lè Abraham pral defann Sodòm ak Gomò, li di, enben, si w vle, alò, ou wè sa fè Abraham? Li di, al priye pou konn si w ap vin yon di jis yo. Li fè Abraham al travay. Al priye, al chèche konnen si w ap vin di jis. Pou m pa detwi vil la. Men si te zanmi t ap di Abraram, pa byen pa gen di jis. Vil la ap detwi kanmenm. Ou wè zanmi an? L ap revele w se. Nan men Bondye voye Abraram al dèyè sekrè a. Al chache konnen si w ap jwenn de jis. E m p ap detwi vil la. Bondye pa gentan konnen l p ap jwenn jis. Li pa konnen. Abraram ap mache, ap mache, ap mache apye, ap chache jis. Lè li konprann, li di, Bondye, e sèl fanmi sèlman mwen jwenn avèk bèt yo, wi, men Bondye te di sa, wi, men si Abraram te zanmi Jezi, li t ap di, m ap byen kite w. Pa gen jis. M ap detwi vil sa a. Lè w zanmi Jezi, li revele w sekrè a. Kè kase w gen an, Bondye ka retire w nan kè kase a, wi. Maten an, ann nou ranje amitye nou avèk Mèt la non. Se pa di Bondye pa zanmi w non, se ou ki pa ka jere zanmi a Bondye. Se ou ki pa ka jere amitye a. Paske si w byen jere amitye a Jezi menm avèk nenpòt moun, se lobeyisans e le respè. E n ap jere amitye a. L'amitié aime en tout temps. En tout temps. Di Pwovèb 17, vèsè 17. L'amitié aime en tout temps, même dans le malheur. Li konpòte kòm yon frè. L'amitié aime en tout temps. Li pa gon moman presi pou li, li renmen tout tan. Bagay la bon avè w m renmen w. Li pa bon avè w m renmen w pi rèd. Ou fè m yon bagay m ap renmen w pi rèd. Paske amitye aime en tout temps. Paske gen bagay yon moun ka fè w se dyab sèvi avè l. Pa gen moun dyab pa ka sèvi avè l. Depi l pa prezan l ka sèvi avè l. Amitye aime en tout temps. Ou gon mari nan kay. Alelouya. Gen bagay la fè w menm madanm nan kay. Ou wè l fè yon aksyon, pa kouri enkrimine l, kouri enkrimine dyab ki kouri antre anndan l lan. Paske w pa p goumen avèk ni chè ni san. Mwen ap goumen kont tout les principaux démoniaques. E pou sa l di nan Bib la, les esprits méchants. Gen espri tèlman mechan, se gen espri se divizyon vin mete. E ènmi sa pa dakò de moun ansanm. Mwen konprann sa m di an, wi. Depi de moun ansanm, ap gen twòp dega. Lè nou gen menm kè, a nou konnen sinon Pòl di avèk legliz Efèz, et les mêmes sentiments, menm amou, epi di ki te menm panse. Li konnen si nou gen menm panse, menm amou, n ap kraze legliz la. N ap kraze legliz. Chwazi gen menm lanmou a frè fò ki chita bò kote w la, menm panse, menm lanmou, wè si n pa kraze legliz la deja. Bon, l ap priye pou Bondye beni w, tande vwa l di, se kò la, pechadò. Ou bezwen Bondye beni w pou w ka enteresan. Wè, ou gentan ap di l la tou wi. Pandan w tande priyè l la, ou di, se kò la, pechadò. Ou menm Bondye beni w pou w ka enteresan sou moun la, jan w maledve. Si Bondye pa pase, ou pa prese te pou menm ou menm. Ou gentan ap di l wi. Ou pa menm panse vre. Mwen ap priye ansanm avè l epi w ap di, m ta renmen Bondye ban m vre wi. Epi nan kè w se manti w ap fè. Ou pa ta renmen l genyen. Nan kè w ap priye mal pou li. Men maten an, ou pa ta renmen zanmi Jezi? Paske sèvitè a pa konn sa mèt la ap fè non. Sèvitè a konn kite sa. Paske li di sa tou byen nan Jan chapitre 6. Lè Jezi ap trase chemen sali an, tout sèvitè yo vire ale. Yo di disip yo, y ale. Yo di, levanjil sa twò di, kès ki pral tande l la? Men zanmi yo kanpe, yo kanpe. Zanmi yo rete. Epi lè Jezi pral sou zanmi yo di, sa n ap fè nou menm? Li di yo, mwen lakay ou gen levanjil la, m pa rete. Se zanmi m di w ye, m pa di w m se disip non mwen menm. Men maten an rete konn disip non pou tounen zanmi Bondye. Paske disip yo al fè odyo wi, nan Jan chapitre 6. Lè Bondye ap montre yo chemen levanjil la, kòman l ye. Tout vil yo al fè odyo wi, kòm disip, kòm sèvitè wi. Men ou menm poukisa ou pa ka tounen antanke zanmi pou Dye ka revele w sekrè k ap pase anndan Satan. Tout tan se yon pwoblèm. Vire tounen sa t ap pote move rèv ba ou. Dlo nan je vire tounen. Fò w zanmi Jezi. Pou kake zon moun leve kont ou menm. Zanmi Jezi! E zanmi Jezi pou fò ye wi. On se pa w zanmi Jezi pou zanmi w lan. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Li pa di w ba l dim, li pa di w ba l sakrifis, li pa di w ba l touye moun ba li. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Kenbe pawòl mwen an. Lè levanjil lan preche, kenbe. Pa fè m fache, gen respè pou mwen. Lè w antre lakay mwen, sèvi m byen. Ou vin ban m dezèdtan, ban mwen l byen. Konprann? Ou vin louwe m, louwe m, ou fini. Al kay ou. Epi pandan w louwe m nan kè m pran m tou epi m pral beni w aprè. Men lè w chita kòm gwo toyan, e pa pran pou ou. E pa pran pou ou non. Epi li ta sipoze voye w pou w wè. Konprann? Nan Children Hospital pou wè timoun k ap leve a kansè. Li ta sipoze w voye nan Forbes Hospital pou al nan kote gen kansè yo, nan site ICU. Pou wè moun k ap mouri a kansè. Pou wè ou menm, ou fè konsa. Yè, yè, wi, men yè, yè m manke mouri. M manke mouri nan yon grenn diri. Pandan m prale, m di madanm nan, bon, e sa sa ye diri? Li di m wi. M di, e bouyon sa? Li di m, yon ti bouyon. M di ok, ban m mele diri a bouyon. E pandan m rive sou wout la, m ap kouri. E m fè yon kout kiyè diri. Ha! Hey! Kat grenn diri te la, ha! M kanpe machin nan. Bondye fè m gen, Bondye fè m te gen pye souf wi. Paske mwen kenbe, mache non pou m wè. Epi je m te ap pase, ap trepase. E m te ka antre nan yon machin. M sou m te ka pèdi, pou kat grenn diri. Kat grenn diri manke fè m pèdi lavi m. Èske w konprann? Sa vle di manje w ap manje sèlman. Ou wè se yon gras Bondye fè w. Alelouya. Entesten w bon. Gen pafwa moun tèlman grangou pa menm moulen se kwak! Pase entesten w bon. Gen sila fò men al wè yo lopital wi. Jezi! Se yon tib ki bò kote l wi. Tib, plizyè tib. Li gon epè ki sa sa, yon dlo mawon, e li k manje l wi, li k diri l, e li k sòs pwa l, e li k tout bagay pou li wi. Epi kote w wè l ploge a la, lè l bezwen twalèt, e l al twalèt tou wi. Lè moun sa, lè moun sa ap retire twalèt sou yo, ou ka pase nan zòn sa a? Lè yo dekonekte tib sa a, pou y ap retire plastik sa a, ou ka pase nan zòn sa a? Pou wè matyè fekal ap retire nan zòn sa a, ou lage dèyè moun nan twalèt, e l al twalèt wi. L al twalèt, l al manje wi. Alò ou menm ou kanpe kay Bondye, ou ka manje, ou ka bwè, ou ka al twalèt, lè w gen twalèt kenbe, ou ka, si w betize ou ka twalèt sou ou, epi ou vin kay Bondye ou pa gen respè pou li. Seyè. Kisa pou l fè pou ou ankò la menm? Sa di ou pi bon pase sa kriminèl yo? Ou pi ere pase yo? Dè blan je vèt, ou ki, kès ki, bon, mwen, pa gen youn la ki gen cheve blanch. Pa cheve blanch, pa gen youn la gen cheve swa. Pa gen tèt granmòn gen la, non, pè malad ki fè nou cheve nou swa. Pè malad ki fè cheve nou swa. Men avèk moun ki gen cheve swa, cheve sou do. Gon lè m ap, m pral pase, pase, m ap pase devan travay la, m poto bay ba li, lè m gade m wè yon bèl fanm ap pase, m di, wouch, gad fanm mesye. M di, waw, fanm nan fanm. Mwen pran plezi m adore fanm nan, m di, kèt. Sa yon fanm mesye, gade fanm nan byen fèt. M gade m pèdi. M ap di, nan poko sòti, nan poko sòti, nan poko sòti, nan poko sòti. Fi a vin jwenn mwen, gade fanm nan k ap vini. Epi lè fanm nan ap pase, m wè l gon gwo oksijèn dèyè do l. Oksijèn nan souf li. Yon gwo oksijèn kanpe nan men li, tranpe nan nen l epi li k ap rale souf li. Li pa gen souf nòmal la non. Si oksijèn sa fini, lavi l tou kanpe la tou wi. Depi oksijèn nan pèdi oksijèn li fini tou wi, lavi l tou kanpe la wi. Bon ou menm kiyès ki gen oksijèn nan sou ou la maten an la? Pou sa ou ka fè zanmi Bondye? Sa w ap tann pou zanmi Bondye? E zanmi Bondye bezwen pou zanmi l wi. Pou sispann gen kè kase pou l revele w sekrè yo wi. Gen maladi k ap revele nan ou a ou pa konnen non. Ou konn ki maladi w ap fè kounye a la? Non. Men si w zanmi Bondye, Bondye pral revele maladi a. L ap fè w jwenn maladi a. Maten e zanmi Bondye w bezwen ye wi. Aprann zanmi Bondye. Pa di Bondye lage w, men zanmi l pito. Ke Bondye beni nou. Amen. Nou di Senyè.